Elle te donne pitard. 3 verite ki devwale ke m pral fè w konnen. Si nou fin touye kanmenm fòk gen yon lòt plan pou n konnen kòman n ap retire kò nou nan zòn nan. Ki garanti moun ki voye nou akonpli misyon an ban nou? Kòman l pral pwoteje nou sa trè enpòtan. Ebyen lè mèsenè yo fin touye prezidan an, moun ki te peye yo pou yo akonpli misyon an, yo sètifye ke prezidan an mouri, ebyen depi lè sa mèsenè yo lage pou kont yo. Tout gwoup ayisyen ki t ap kòdone operasyon an, yo pa ka jwenn yo youn, m pral ba w detay kòman sa te pase tout bon vre. Rnddh ki sou lobedyans Pierre Esperance, aprè yon mwa ak kèk semèn, ebyen anfen rapò sou asasina prezidan Jovenel Moïse la soti antanke responsab dwa moun nan peyi Dayiti. Se pa 2 ak 3 koze non ki pa di nan rapò sa, e l genyen 28 paj. Men youn nan bagay ki etone m, M sonje Pierre Esperance te fè konnen mèsenè yo te jwenn yon sak kòb kay prezidan, m sezi wè l pa nan rapò a, nan ki kwen yo te jwenn li, sa trè enpòtan pou nou te konnen. Èske m ka kwè nan rapò sa? Si yon moun pa t janm renmen w lè w te vivan, malgre w mouri nan yon move kondisyon, èske l ap gen kapasite antanke responsab dwa moun pou l fè w jwenn jistis? Hum! Atravè rapò sa, gen 3 gwo verite ou pral. Jan ke n te anonse w, yon voice pran lari. Pa bò isit, menm nan mal, laplipa Ayisyen ou pa ka fè yo konfyans. Paske jiskaprezan, kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa moun ki t al chèche mèsenè yo pou vin akonpli misyon pou touye prezidan an, epi mèsenè yo nan prizon, yo menm yo stil nan lari toujou? Bon m eksplike w. Lè mèsenè yo fin rive nan chanm prezidan, yo tire prezidan e yo fè konnen atravè voice sa a, se ak yon M14. Nou konnen zam sa yo, yo full otomatik. E mèsenè sa a ki rele Pineda, li fè konprann ke se menm zam sa a ki touye prezidan, bal la tou pase pran Martine Moïse. Nan voice sa a, mèsenè a eksplike jou operasyon an, Badio Joseph, ansyen manb ULCC a, te bèl e byen ansanm ak yo, men li pa t antre kay prezidan, e sesi l t ansanm avèk 3 lòt polisye ankò. Donk, lè ke yo fin antre andedan, yo fin touye prezidan, kounya la a lè yo soti, li fè konprann atravè voice sa te gen yon lòt moun, lòt moun sa se te yon espanyòl. E espanyòl sa li menm li te la pou l sekirize yo apre yo fin akonpli misyon an. Donk l ap la pou sekirize yo. Kounya la, lè zak la fin fèt, yo soti, y ap chèche Badio, Badio disparèt tankou nway sigarèt. E pa bliye, devan yo, li te rele Dimitri Herard, e Dimitri Herard li menm li te di tout bagay sou kontwòl, degaje nou pase epi desann nan Palè Nasyonal pou n al enstale moun nou gen pou nou enstale a. Se konsa plan te fèt. Men pa bliye tou, vin gen lòt polisye e parezon, DG pnh la vin rive, bagay la vin chanje, plan vin chanje nan men yo. Kounya la, imajine w, Badio nan lari epi Dimitri Herard li menm se kontwòl l ap mete nan Penitansye Nasyonal. Ou wè lavi sa? Antouka. Sa ki pral pase, mèsenè a eksplike atravè voice sa, moun ki te la pou asire sekirite yo a, lè ke Badio fin rele Dimitri, plan vin chanje, lapolis vin debake, yo pa ka konprann kisa k ap pase. Menm moun sa tou, yo ap chèche l, yo pa ka jwenn li. Kounya la, se sa k pral fè, nou sonje lè repòtè RTVC a t ap pase monte sou moto l t ap filme epi n te wè gen kèk ki te kache nan yon kanal. Paske menm yo menm, yo vin santi yo pran nan pyèj, yo pa ka konprann sa k ap pase. Paske yon ekip moun al chèche yo, franchman, si yo te konnen Ayisyen te nan nivo sa a, yo pa t ap antre kò yo non. E jounen jodi a, egzanp lan klè devan je nou, gade sa senatè a sot fè. sot di de opozisyon. Kisa k t ap pase antre yo ansanm ak prezidan Jovenel Moïse. Donk, mèsenè yo sèt yo vini yo al chèche yo nan peyi yo pou vin akonpli misyon. Kounye a la moun ki ta sipoze la pou pwoteje yo, ki te ka plede pou yo pou voye yo retounen lakay yo paske s on misyon yo te vin akonpli, moun sa yo gentan mawon paske sa yo te bezwen an, yo fè l, donk yo pa give a damn de lòt yo, sa pa gade yo, yo mèt fè sa yo vle, yo touye yo, donk zafè. Kounye a la, nan sitiyasyon ke mèsenè yo vin twouve yo a, se kòmsi s on ekip timoun ki pa t vle fè yon travay, epi sa w tande a, yo di, m ap ba nou bonbon wi, epi yo kontan, yo al fè travay la pou yo ka jwenn bonbon. Ebyen, yo te mache, yo te vin akonpli yon misyon, vin touye yon prezidan jis pou lajan, kounye a la, yo pèdi ni sak, ni krab. Prezidan an mouri, yo nan prizon e yo pa jwenn lajan. Ou kwè se koze? Donk, antouka, misyon mesye yo akonpli, men mèsenè yo, yo menm, yo mal pase. Sa ki pral pase, lè repòtè a fin pase monte l wè mesye yo nan kanal la, yo fè l sin li mèt pase l ale. Pa bliye nan lajounen, yo pral lanse yon operasyon pou chèche mèsenè yo. E gen 2 ladan yo ki mouri. E fason yo mouri a nou wè, yo pèse titou titou, tankou paswa. Ebyen, youn nan mèsenè yo deklare, li prefere mouri brav, li prefere mouri an sòlda ke l livre tèt li, ke l pote tèt li ale konsa, bagay la p ap fasil. Nan kay kote yo te ye a, pandan yo anndan an, kout bal ap chante, lapolis ap pete bal sou yo, yo menm, yo ap pete bal. Atravè voice sa a, li deklare gon premye grenad ke lapolis lanse. Se pa yo menm ki mete dife nan kay la. Men okontrè se grenad ki boule kay la. Premye grenad sa ki lanse andedan an, e malgre nivo etid ou fè oubyen nivo eksperyans oubyen pratik ke w genyen, tan w fè nan dosye militè, fason lapolis t ap tire sou yo a, yo pa ta ka pa pè. Paske franchman yo vin rive nan yon moman, yo pa ka konprann sa k ap pase a. Yo al chèche yo pou vin akonpli yon misyon. E moun ki t ansanm avè yo a fè konprann ke lapolis konnen sa k pral pase a, tout bagay ap pase osi senp, trè byen. Se kòm une lettre à la poste, tout bagay ap pase, tout bagay sou kontwòl. Epi kounya la, rapidman ponp lan vin chanje konsa nan men yo. Yo pa konn peyi a byen, yo pa konn kote pèsonn pou yo ale, moun ki te mennen yo a, yo ap rele l nan telefòn, yo pa ka jwenn li, yo lage yo pou kont yo. Kounya la, zam yo nan men yo, lavi yo nan men yo, yo a degaje yo fè sa yo vle. Paske moun ki te voye yo a, deja fin akonpli misyon pa l la, sa l te bezwen an l genyen l, donk, lavi pa yo pa enterese l ankò. Sòlda ki di m prefere mouri brav la, li pral mouri vre, sa ki pral pase, lè premye grenad la fin lanse l tonbe andedan, grenad eklate, san bliye polisye ankò k ap tire gaz lakrimojèn, kounya la m pa kache di w, lafimen grenad plis gaz lakrimojèn, mesye yo vin rive yon moman anndan, yo pa ka reziste. Men kòm etan done w konnen lè w sòlda, gon kantite gaz ou ka pran, gon nivo w p ap ka pran tou. Sa ki pral pase, distans pou mesye yo releve pou yo kontinye pete bal, oh oh, lapolis gentan lanse yon dezyèm. Kounya la, sa ki pral pase, gen 2 ladan yo ki blese trè trè grav. E pa bliye yo te gentan ranje tout bagay yo nèt, met tout afè yo nan machin, paske w konnen sòlda li menm kapab di, anpil nan yo, nan lavi yo gen prensip, tout bagay yo toujou ranje, tout bagay yo toujou sou kontwòl. Lè yo fin fè operasyon an kay prezidan an, yo fin akonpli misyon an, tout bagay yo te gentan fin ranje, ebyen se pase yo ta pral pase desann nan palè nasyonal pou yo al fè kontinwite. Kounya la, lè ke yo vin pran nan pyèj sa, yo vin rete andedan kay yo te mete yo a, tout sa yo te genyen, tout kit medikal yo, tout rete andedan machin nan. Sa ki ta pral pèmèt yo bay 2 sa ki blese grav yo swen pou yo pa mouri a, tout andedan machin nan. E fason lapolis ap tire sou yo a, pa gen pòt a soti, si yo soti yo ap tou mouri, yo pa ka deplase kote yo ye a pou yo al pran medikaman andedan machin nan. Èske n konprann nan ki pyèj mesye yo vin pran la a? Kounya la, 2 sa ki blese grav yo, yo ap soufri anpil. Kounya, yo pase lòd pou yo fin egzekite yo paske yo santi yo pap viv, yo santi yo pap chape, fason operasyon an ap dewoule a, yo ap pèdi lavi yo kanmenm. E moun ki la ki pou ta ba yo swen, pa bliye, lè ke gen yon gwoup ki soti, kanmenm, pap pa genyen doktè antre yo, pap pa gen enfimye antre yo. Donk, kanmenm, si yo gon konfrè ki blese, yo ap kapab ba li premye swen. Donk, kounya la, sa ki blese a, pase yo lòd pou ke yo fin egzekite yo. Yo fin tiye yo, yo pa ka pase nan pòt pa devan pou yo soti, pou yo al pran machin, m pa konn kote yo ta prale. Kounya la, se lè sa, yo pral file desann anba raje. Nan file desann anba raje a, gaye kò yo tout kote. Gen moun ki te gentan fè kwè, o wi, se te doktè Kiben, hein? Ou rive yon bon raje, ou wè doktè Kiben gen jile pa bal. Zam, tout bagay chaje zam, epi se doktè Kiben. Mande m sa doktè Kiben ap fè anba raje a, m pa konnen. Donk, antouka, sa ki pral pase kounya, lè yo fin file kò yo anba raje a, yo gaye kò yo, kounya la popilasyon an li menm, plis lapolis pral pwomennen chache yo, pral mare yo, mete yon kote. Donk, mesye yo te konplètman pyeje, e jiskaprezan, lapolis ap chèche Badio, John Joël Joseph, lòt ankò ki enplike nan asasina, yo pa ka jwenn yo. Donk, mèsenè yo nan prizon, yo pa konn pou ki lè yo la. Paske kanmenm fò yo jije, men yo poko konn pou ki lè yo la. Paske moun ki mennen yo a, jiskaprezan yo poko ka jwenn yo, e yo pa ka pran yo voye yo ale nenpòt kòman. Donk, antouka, ou menm ki son lòt nasyon k ap gen pou monte yon konplo ansanm avèk Ayisyen, konnen kòman w ap monte l, paske li menm ankò l fin monte konplo a pou touye yon pwòp frè l, apre sa l ap ka lage pye l fasil sou ou, l kite w nan won an pou kont ou, pou danse. Li kite w pou bay eksplikasyon, tandike ou menm se peye yo te peye w pou vin akonpli yon misyon. Lè w fin akonpli misyon an, ebyen moun ki te chaje w misyon an, ebyen li menm li te gentan mawon lontan, li kite w pou kont ou nan koze a. Kounya la, ann antre nan dosye Pierre Espérance. RNDDH soti yon rapò ki genyen 28 paj, li pale de kòman asasina prezidan Jovenel Moïse la te dewoule. Men lè w ap gade figi Pierre Espérance, frè e sè, bonjou l pa laverite non. Pa manti non. Kwè m si nou vle. Donk, èske n sonje istwa peyi Dayiti ak Lafrans? Ebyen, se menm sa ki pase ant Jovenel ansanm ak Pierre Espérance. Osi senp. Osi senp. Kòm etan done, zansèt nou yo te batay ansanm ak blan franse, kalonnen yo byen kalonnen, frete yo, pouse do yo, mete yo deyò, di yo pati toutous, al chèche kote, al chèche peyi nou, retounen lakay nou. Paske nou sonje lè n ap soti an Afrik, te gen yon pyebwa. Pyebwa sa te rele l'arbre de non-retour. Donk, yo fè mesye yo vire pyebwa a sèt fwa, fè tou pyebwa a alò, epi medam yo twa fwa. Donk, ou pa gen dwa janm tounen sou bout tè konsa ankò. Ou kondane pou w rete esklav. Ebyen, sa ki pral pase, zansèt nou yo pral batay ansanm ak yo, yo ap mete yo deyò sou ti bout tè sa, yo ap pran l. Kounya la, kòman w te ka konprann pou fin batay ansanm avèk yon moun, ou mete l deyò, tande byen wi, ou fin bat l ou mete l deyò, kounya la, li menm ankò, se li k pral ekri istwa peyi w, ou panse l pral met verite ladan? Non monchè, li pa stipid. Li pa stipid. Kounya la pou l ap ekri istwa ankò pou l ba w verite. Bagay la pa ta p osi fasil konsa, li menm tou fò l soti avèk lonè, fò l toujou montre w se ou k esklav jiskaprezan. Donk, si nou menm nou pa konn istwa nou, e li kreye mwayen pou pa janm konn vrè istwa a. Se kèk nan nou ki fè kèk ti rechèch, k ale pi lwen, ki konprann sa ki te pase. Men jounen jodi a, yo fè w konprann ke Desalin te mouri o Pon Wouj, dis dat, se te yon moun fou ki te antere l, epi lè w pral rive nan nivo segondè, yo rakonte w lòt istwa de Desalin, lè ke w pral rive nan inivèsite, yo ba w yon lòt vèsyon. Donk, lavi nou bati sou manti. Èske n konprann sa k ap pase a? Nan ka pa Pierre Espérance la, kòman w te ka konprann yon moun ki pa t janm renmen Jovenel, ki te konn toujou di se Jovenel ki lakoz tout gang sa yo nan peyi a, byenke li menm genyen ladan yo ki se pitit gason l, ki se konpè l, ki se frè l, paske li pa janm ekri rapò sou yo, malgre kantite krim yo fè nan peyi a. Nou konprann. Donk, Jovenel se moun ki te atake yo, nan sans koupe ti chèk mò li. Donk, ou, si w retire manje nan bouch lòt la, menm ke l t ap fè l nan move kondisyon, ebyen l ap toujou rayi w. Sa ki pral pase, e move chans ankò pou Jovenel, men erezman popilasyon an je l kale, se menm moun sa li t ap takle a, se menm moun sa ki t ap fè malvèsasyon nan peyi a, sa ki pral pase, rapò w, dosye w pral tonbe anba men l ankò. Ebyen se menm sa k pase ant Lafrans ak Ayiti a, Pierre Espérance Jovenel Moïse. Kisa w vle pou Pierre Espérance mete nan rapò a? Kisa w anvi tande nan bouch li? Èske w panse li menm antanke responsab dwa moun pral ekri yon bagay ki an favè Jovenel? Paske fason prezidan mouri a, l mouri nan move kondisyon. Èske w panse l pral ekri yon bagay ki an favè Jovenel pou ede l jwenn jistis? E sesi nou kapab wè, jij ki te pran dosye a an chaj la pral fè konnen sa k fè l remèt demisyon, se paske asistans li te mande a, yo pa ba li l, e non sèlman sa tou, moun nan responsab dwa moun yo ap ba li presyon kòmkwa fò l ta fè fotokopi rapò ankèt la pou l pou remèt yo. Donk nou konprann tout dosye sa. Kisa n atann de sa? Kisa nou pral jwenn ladan? Donk, si li te di nou prezidan te gen konbyen milyon lakay li, sak lajan l pa ka kontwole, apre sa w wè l ap pase men nan tèt. Depi yon moun ap pale avè w, l ap ba w eksplikasyon de yon dosye, li gen epikotman, l ap grate kò l, l ap manyen zòrèy li, l ap manyen tèt li. Gen de jès ou wè moun sa ap fè, tou mete w sou men w, se pa laverite l ap bay, se manti l ap bay. Donk, li vin rive yon moman atravè rapò a, li eksplike ke jan yo ta pral touye prezidan, se ke Badio te pale ansanm avèk Ariel Henry, e non sèlman sa tou, Ariel jou swa sa te pale ansanm avèk prezidan. Donk, antouka, li vle fè n konprann ke Ariel ta enplike nan asasina tou. Fòk lapolis ta rele l. E, nan moman la nou kapab gade, lè mesye yo bezwen pran pouvwa, yo prè pou di tout bagay sou moun. E nou gen opozisyon, nou gen Pierre Espérance, ki son temwanyaj vivan. Depi w wè yo bezwen detwi w, son moun ki te deja touye Jovenel a bouch li deja. Donk, kounye a la, son jan l ap fè pou l wè si l te ka boule kò a, fè lavaj sèvo pou tout Ayisyen, men kou sa p ap pase paske mesye yo kite nou wè anba yo twòp. E atravè refleksyon yo, sa yo ap di sou moun jounen jodi a, lè n ap analize yo, lè n ap konprann, gen de moun, yo te konn fon seri de chantaj sou yo, bay manti sou yo, asasinen karaktè yo, se jis pou pouvwa. Pa t gen anyen ki gen rapò ak verite ladan. Paske, menm moun sa ki di l se responsab dwa moun k ap ekri rapò a, pa bliye l gon dosye ansanm ak Babekyou. E dosye sa, Babekyou di w ke li te ba li kòb, li te ba li zam pou l al akonpli yon misyon pou li. Li se responsab dwa moun wi, epi l ap elimine yon lòt ankò. Ki dwa moun gen nan je mesye sa? Eksplike m ki dwa l ap defann. Donk son moun ki la ki plase pou yon misyon espesyal. E kote l plase a, l byen plase pou l fè djòb l ap fè. E jiskaprezan, pou moun l ap fè l la, l fè l trè trè byen. Donk, si te gen lajistis vrèman, kòm etan done y ap chèche yon bandi, bandi a li menm li di men tèl ki te fè tèl bagay, ki te pwopoze l yon bagay, li pa t chwazi fè l, ebyen moun sa ki se responsab la, fò yo ta rele l lajistis tou. Men kòm etan done peyi a se savann, tout moun fè sa yo vle, tout moun ekri sa yo vle, yo di sa yo vle sou moun. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, atravè rapò sa a, RNDDH mete deyò, li fè konprann gen 14 moun ki enplike nan preparasyon asasina prezidan Jovenel Moïse la. Moun sa yo se James Solages, Christian Emmanuel Sanon, Joseph Félix Badio, Joseph Vincent, Reynaldo Corventon, Dominique Covin, ansanm avèk Rodolphe Jaar alyas Dòdòf, e Gilbert Dragon, Angel Navarro, Walter Veintemilla, Duberde Giraldo Capator, alyas Manuel, gen Emmanuel Antonio Intraigo, alyas Tony, Archangel Pretel Ortiz, alyas Gabriel, e German Alentrado Rivera Garcia, alyas Colonel Mike. Moun sa yo te toujou an kominikasyon ansanm avèk Dimitri Hérard, John Joël Joseph epi Jean Laguel Civil. Chak moun te genyen tach pa yo. Emmanuel Christian Sanon ki se kòdonatè jeneral la, li menm li la. pou ke li kòdone kòman pou pasasyon pouvwa a pral fèt. Dimitri Herard li menm li te chaje pou l bay zam, minisyon ansanm avèk tout kòmando yo, fizi daso, bonbòn, gaz lakrimojèn, grenad, si elektrik, eksetera. Rodolphe Jaar alyas Dòdòf, li menm li te chaje pou ke li gade materyèl pou misyon yo e distribiye yo avèk manm kòmando yo si tout fwa yo ta manke pou ke li toujou pote pou yo. An se sans, genyen omwen 14 zam ansanm avèk 6 machin ki te pran direksyon kay prezidan pou al akonpli misyon an. Gilbert Dragon li menm, wòl pa li, se te pase konsiy DEA yo. John Joël Joseph li menm li te chaje pou l peye frè lokasyon machin yo. Genyen Jean Laguel Civil li menm li te chaje pou ke li pase tout ajan ki te ozalantou jou a kay prezidan pou ke li mete ti siwo, ou wè sa m di w la, pou l ba yo ti siwo, pou l fè yo dòmi, pou l pase men nan tèt yo, pou l di non, pa tire non, kite yo pase trè fasil antre al jwenn prezidan. Men li menm li te genyen, yo te peye li yon total de 100 000 dola ameriken selon rapò RNDDH la. Genyen Joseph Felix Badio li menm, li te chaje pou ke li chèche kay pou mete mèsenè yo. E nou kapab konprann li te anfème yon kay ki te tou prè kay prezidan, dekwa pou ke lè yo prale, pou yo pa gen twòp deplasman, twòp virewon. Donk, misye li menm, se li ki te chèche kay pou mete mesye yo. E misye li menm, li te gen yon kontak pèmanan ansanm avèk Marie Jude Gilbert Dragon ki t ap ba li enfòmasyon. E sou pwen sa, gen yon enspektè divizyonè ki rele Jude Laurent, ki s on ajan USP, ki afekte ansanm avèk sekirite rezidans prezidan. Li la, li bay Marie Jude Gilbert Dragon an tout enfòmasyon nèt. Donk, epi Marie Jude Gilbert Dragon an li menm, rete toujou ap pale ansanm ak Badio, di l kisa k ap pase. Donk, Jovenel te vann nan chanpwèl deja, frèzesè. Genyen Duberde Giraldo Capatol e German Alejandro Rivera Gracia, yo de a yo menm, sa yo te gen pou yo fè, yo la pou yo kòmsi mache mennen envestigasyon pou konnen kòman operasyon an ap ye. E mesye sa yo te monte 3 fwa sou ti mòn ki sou lè w anlè epi w ap gade kay prezidan anba. Donk yo menm yo la yo ap chèche e konnen tout ti kwen nan lakou kay prezidan. Nan rapò sa l fè konprann ke misyon sa li te finanse an grand pati pa Walter Bentenilla, yon resòtisan etranje ke yo te fè l pwomès lè ke sa fin pase l ap kapab vin enstale oubyen vin enplante yon konpayi elektrisite nan peyi a. Ala ti peyi gen mèt papa. Donk, misye li menm aktyèlman la li se tèt Worldwide Capital Lending Group. E sesi, li se yon reprezantan nan CTU tou. E jou operasyon an, sa ki ta pral pase se ke, men kòman yo fè l. Yon ekip rete deyò, e moun ki te chaje pou antre kay prezidan, se te German Alejandro Rivera Gracia, alyas Kolonèl Mike, ansanm avèk 2 lòt ankò ki te rantre, plis, kòman jenòm sa rele ankò, James Solages. Donk lòt yo menm yo te rete deyò, yo t ap tann sa ki t ap vini. Donk, nan rapò a, m pa wè kote dosye lajan fè frèzesè, m pa konn ki kote lajan fè non. Donk, m pa wè kiyès ki pran lajan, konbyen kòb, donk dosye sa rantre. Antouka, li vle fè m konprann ke mesye yo, pa gen moun isit ki finanse, pa gen moun, se moun yo pran yo, se sèlman yo ki patisipe avèk sa ki nan mawon yo. Kòm etan done, enfòmasyon yo tonbe fè kwè ke gen yon òm dafè menm ki patisipe, se li menm ki wotè prensipal asasina. Donk, antouka, n ap tann dirijan nou yo pou yo pwononse. E jan bagay la ap pase la, sanble tout moun pè pwononse non mesye sa, èske se paske l twò pwisan oubyen èske si yo arive mete l nan prizon, peyi ap tou kraze. Donk fòk nou konn kiyès li ye. Byen petèt nou konnen kiyès paske entwisyon nou pa ba nou manti. Men nou vle ke lajistis, nou vle ke lapolis li menm pwononse pou n konnen vrèman kisa k ap pase la. E sesi, Jiskaprezan n kapab di bagay la yon ti jan konplike paske moun ki te fè touye prezidan pou pran pouvwa, li poko pran l, li la toujou, l ap chèche, l ap kreye mwayen pou wè kòman l te kapab antre. E youn nan bagay m on ti jan sispèk nan dosye ansyen senatè a ki deklare ke Ariel Henry p ap ka dirije pou kont li. Donk, fòk gon pouvwa de tranzisyon. Pa bliye n te gon opozisyon ki t ap batay. Pou kisa? Se pa pou chanje. Men, k ap bat pou yo jwenn kisa? Yon tranzisyon. E nan tranzisyon ou pa konn kisa yo pral fè. E moun ki dèyè yo a, yo konnen pou kisa yo bezwen tranzisyon. Paske nan tranzisyon an ou konnen gen kontra malatchong ki pral siyen, yo pral gen chans franchiz dwanyè, etsetera. Nou konn dosye sa yo. Donk, an se sans, jiskaprezan moun ki fè touye prezidan an, li poko pran pouvwa, l ap tann li. E depi lè nou sonje te gon antant ki te fèt antre yo pou ke yo di w Lambert pral prezidan, epi Ariel li menm l ap toujou rete nan pòs pa l la pou ke li premye minis. Aprè sa ou wè yo di w yo pa annafè ansanm ak Ariel, sa vle di m te santi gon bagay ki pase antre yo. Paske mesye sa yo imedyatman gen de desizyon k ap pran. Ou wè bagay la pa bon pou yo, yo tou rale kò yo, yo tou salanbe lòt la, e n sonje oparavan yo te fè w kwè ke Ariel li menm se Babekyou ki te bay li. Donk an se sans èske se Babekyou jiskaprezan k ap dirije peyi a? M pa konnen. Donk antouka, si w wè yo ap mande pou ke gen yon pouvwa bisefal, pou gen prezidan, pou gen premye minis, e sesi yè nou wè deklarasyon Daniel Foot li menm ki fè yon deklarasyon, li fout di nou konsa, Li prefere gen yon sèl ki enkonstitisyonèl ke l gen 2. L ap ret a grenn sa a e n ap degaje nou kou mèt Janjak pou n debouye nou pou n al nan eleksyon. Bon, kesyon m ap poze tèt mwen, ki sa k fè mesye yo pa ka al nan eleksyon? Poze tèt ou menm kesyon sa, ki sa k lakoz ki fè eleksyon pa ka fèt? Donk, nan ti bout tan ki la yo, si nou vle, Si nou vle, dosye ensekirite a nou kapab jere l. Nou kapab jere ti sa. E moun ki vle pouvwa, li konn kòman pou ke li jere dosye ensekirite a. E nou konnen nan tranzisyon ki sa l pote ansanm ak peyi a. E yo fè w konprann yo pa pral nan eleksyon paske pral gen seleksyon. E yo pral chwazi yon moun pou yo flanke nan yon peyi epi kounye a la l pa seleksyon. Donk, antouka, bagay yon ti jan konplike. E pita la gon lòt dosye mèsenè cho ankò n pral mete deyò paske sitiyasyon an konplike, mèsenè yo vin rive yon moman yo oblije bay tout bagay, pale tout koze pou yo wè kòman yo te kapab soti tèt yo nan sa yo ye la paske yo wè yo pran pou tout bon. Tout moun ki an tèt, tout moun ki chèf, yo oblije lage pye yo. Gad nan kisa lajan mete w. Donk yo kapab di w pral akonpli yon misyon men ki kantite kòb ou pral jwenn. Men gade pou w wè. Kantite kòb yo ba ou a, moun yo voye pou ke w al egzekite a, kisa k pral pase lè ke ou fin egzekite moun nan? Antanke etranje, èske w ap ka retounen lakay ou osi fasil? Kisa ki pral pase? Èske moun w ap fonksyone ansanm ak yo a, se pa yon ekip bann trèt? Donk, jounen jodi a, moun ki responsab la ta sipoze parèt di, a, se mwen menm ki responsab wi, se vre ke mèsenè yo pran zam, yo al akonpli misyon an pou mwen. Wi, yo sipoze gen yon pèn, men mwen, se mwen k responsab, se mwen k dwe pran an chaj tout dosye sa, tout chaj la dwe tonbe sou do m, se mwen k pou peye pou sa. Yo menm, yo son ekip etranje, yo pa konn peyi a, donk se chèche n al chèche yo vin fè yon travay pou nou kanmenm, fòk ke nou gen paspouki pou yo. Men jounen jodi a, se yo k ap pran prizon, tout lòt yo kontinye ap manje bon ti kabrit, bon ti poul peyi, bon ti manje, byenke konsyans yo pa fin twò alèz, paske yo pa konn kilè lapolis ap depoze lapat sou yo, men omwen, menm si yo nan mawon, Yo gaye kò yo anba raje a men ou menm ou on ti kote e nou sonje nan ki mizè mesye sa yo te oparavan, on sèl ti twalèt pou yo 18. Nèg yo pa ap manje byen, yo ap mèg, yo nan tout sa k pa bon frèzesè. Donk nou kapab konprann lè ke ou nan yon misyon ansanm avèk Ayisyen, fòk ou gen plan ansanm avè l e fòk ou gen plan pou tèt ou tou, pou si sa ta gate pou konnen kòman w ap retire tèt ou nan sèn nan, kòman w ap sove lavi w, kòman w ap chape po w, paske anpil fwa antre nou gen moun ki konn di nou ann ale, ann fè wout la ansanm, men l p ap fin rive ansanm avè w, l ap lage w nan wout. Donk, antouka, ou menm k ap monte plan pou w touye, pou w rache, pou w fè yon moun mal ansanm avèk Ayisyen, veye zo w, veye lòt la, paske yo di w ann ale, men y ap rive nan yon kote yo lage w nan wout, e sesi se sa k ap pase mèsenè yo, e se youn nan bagay ki ap bat yo, k ap. kale yo nan moman pou di kèt, kisa k te pran m? Lè konsa m te lakay mwen byen pwòp, m t ap bwè bon ti krèm mwen, m t ak ti madanm mwen, pitit mwen bò kote m, paske mwen se yon sòlda, se vre ke mwen retrete, men kanmenm mwen gen yon posiblite, mwen kapab patisipe, si ke peyi m nan an gè, oubyen si yo bezwen konsèy nan men m, si ke gen yon misyon k pral akonpli, m ka toujou la. Men, m ap defann peyi m. Èske se chaje yo ta chaje m ba yon misyon pou ke m vin touye yon prezidan? Non, jamè m pa t ap janm pran bagay konsa. M t ap alèz. Pa bliye ou ka gen lajan, ou ka milyonè, poutan ou pa janm lib. Konsyans ou ap repwoche w. Kounye a la, wi mesye yo t ap fè yon bèl kòb. Wi yo ta pral byen pase. Men kounye a la, gade kote w ye, lajan an te ka toujou nan men w, men konsyans ou pa anpè, w ap peye pou li. A ki figi ou pral kanpe devan madanm ou pou bay eksplikasyon de sa ki te pase a, madanm ou ki fè w konfyans, peyi ou ki fè w konfyans epi se nan sa ou vin tonbe nan lòt peyi. Antouka, bagay yon ti jan magonmen. Veye zo nou, veye lòt la. Se pa pou san rezon, Labib di nou malè a lòm ki se konfi an lòm. Donk, renmen Bondye, renmen pwochen w, renmen tout moun ki bò kote w, men fè trè atansyon. Lè w rive yon kote, ou wè tout moun ap danse sou yon pye, danse sou yon pye tou. Potko janm gen pwoblèm, se kounya k gen pwoblèm? Nan nivo dosye asasina prezidan rive la, pye mèsenè yo mele tout bon vre wi. Gen yon voice ki pran lari, e se pa 2 ak 3 verite ki devwale ke m pral fè w konnen. Si nou fin touye, kanmenm, fòk gen yon lòt plan pou n konnen kòman n ap retire kò nou nan zòn nan. Ki garanti moun ki voye nou akonpli misyon an ban nou? Kòman l pral pwoteje nou, sa trè enpòtan. Ebyen, lè mèsenè yo fin touye prezidan an, moun ki te peye yo pou yo akonpli misyon an, yo sètifye ke prezidan mouri, ebyen, depi lè sa, mèsenè yo lage pou kont yo. Tout gwoup ayisyen ki t ap kòdone operasyon an, yo pa ka jwenn yo youn. M pral ba w detay kòman sa te pase tout bon vre. Rnddh ki sou lobedyans Pierre Esperance, aprè yon mwa ak kèk semèn, ebyen anfen! Rapò sou asasina prezidan Jovenel Moïse la soti antanke responsab dwa moun nan peyi Dayiti. Se pa 2 ak 3 koze non ki pa di nan rapò sa, e l genyen 28 paj. Men youn nan bagay ki etone m, m sonje Pierre Esperance te fè konnen mèsenè yo te jwenn yon sak kòb kay prezidan, m sezi wè l pa nan rapò a, nan ki kwen yo te jwenn li, sa trè enpòtan pou nou te konnen. Èske m ka kwè nan rapò sa a? Si yon moun pa t janm renmen w lè w te vivan, malgre w mouri nan yon move kondisyon, èske l ap gen kapasite antanke responsab dwa moun pou l fè w jwenn jistis? Hum! Atravè rapò sa a, gen 3 gwo verite ou pral dekouvri. Mwen envite w rale ti chèz ba w chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou, m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abòne e mèsi paske w pataje videyo a sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Jan ke n te anonse w yon voice pran lari. Pa bò isit, menm nan mal, laplipa ayisyen ou pa ka fè yo konfyans. Paske jiskaprezan, kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa moun ki t al chèche mèsenè yo pou vin akonpli misyon pou touye prezidan an, epi mèsenè yo nan prizon, yo menm yo stil nan lari toujou? Bon m eksplike w. Lè mèsenè yo fin rive nan chanm prezidan, yo tire prezidan e yo fè konnen atravè voice sa a se ak yon M14. Nou konnen zam sa yo, yo full otomatik. E mèsenè sa a ki rele Pineda, li fè konprann ke se menm zam sa a ki touye prezidan, bal la tou pase pran Martine Moïse. Nan voice sa a mèsenè a eksplike jou operasyon an, Badio Joseph, ansyen manb ULCC a, te bèl e byen ansanm ak yo, men li pa t antre kay prezidan, e se si l t ansanm avèk 3 lòt polisye ankò. Donk, lè ke yo fin antre andedan, yo fin touye prezidan, kounye a la, lè yo soti, Li fè konprann atravè voice sa te gen yon lòt moun. Lòt moun sa, se te yon espanyòl. E espanyòl sa li menm li te la pou l sekirize yo apre yo fin akonpli misyon an. Donk l ap la pou sekirize yo. Kounya la, lè zak la fin fèt, yo soti, y ap chèche Badio, Badio disparèt tankou nway sigarèt. E pa bliye, devan yo, li te rele Dimitri Herard, e Dimitri Herard li menm li te di tout bagay sou kontwòl, degaje nou pase epi desann nan Palè Nasyonal pou n al enstale moun nou gen pou nou enstale a. Se konsa plan te fèt. Men pa bliye tou, vin gen lòt polisye e pa rezon, DG PNH la vin rive, bagay la vin chanje, plan vin chanje nan men yo. Kounya la, imajine w, Badio nan lari epi Dimitri Herard li menm se kontwòl l ap mete nan Penitansye Nasyonal. Ou wè lavi sa? Antouka. Sa ki pral pase, mèsenè a eksplike atravè voice sa, moun ki te la pou asire sekirite yo a, lè ke Badio fin rele Dimitri, plan vin chanje, lapolis vin debake, yo pa ka konprann kisa k ap pase. Menm moun sa tou, yo ap chèche l, yo pa ka jwenn li. Kounya la, se sa k pral fè, nou sonje lè repòtè RTVC a t ap pase monte sou moto l t ap filme epi n te wè gen kèk ki te kache nan yon kanal. Paske menm yo menm, yo vin santi yo pran nan pyèj, yo pa ka konprann sa k ap pase. Paske yon ekip moun al chèche yo, franchman, si yo te konnen Ayisyen te nan nivo sa a, yo pa t ap antre kò yo non. E jounen jodi a, egzanp lan klè devan je nou, gade sa senatè a sot fè. Sot di de opozisyon an. Kisa k t ap pase antre yo ansanm ak prezidan Jovenel Moïse. Donk, mèsenè yo sèt yo vini yo al chèche yo nan peyi yo pou vin akonpli yon misyon. Kounye a la, moun ki ta sipoze la pou pwoteje yo, ki te ka plede pou yo pou voye yo retounen lakay yo paske se yon misyon yo te vin akonpli, moun sa yo gentan mawon paske sa yo te bezwen an, yo fè l. Donk, yo pa give a damn de lòt yo. Sa pa gade yo, yo mèt fè sa yo vle, yo touye yo. Donk, zafè. Kounya la, nan sitiyasyon ke mèsenè yo vin twouve yo a, se kòmsi se yon ekip timoun ki pa t vle fè yon travay, epi sa w tande a, yo di, m ap ba nou bonbon wi, epi yo kontan, yo al fè travay la pou yo ka jwenn bonbon. Ebyen, yo te mache, yo te vin akonpli yon misyon, vin touye yon prezidan jis pou lajan, kounya la, yo pèdi ni sak, ni krab. Prezidan an mouri, yo nan prizon e yo pa jwenn lajan. Ou kwè se koze? Donk, antouka, misyon mesye yo akonpli, men mèsenè yo, yo menm, yo mal pase. Sa ki pral pase, lè repòtè a fin pase monte l wè mesye yo nan kanal la, yo fè l sin li mèt pase l ale. Pa bliye nan lajounen, yo pral lanse yon operasyon pou chèche mèsenè yo. E gen 2 ladan yo ki mouri. E fason yo mouri a nou wè, yo pèse titou titou, tankou paswa. Ebyen, youn nan mèsenè yo deklare, li prefere mouri brav, li prefere mouri an sòlda ke l livre tèt li, ke l pote tèt li ale konsa, bagay la p ap fasil. Nan kay kote yo te ye a, pandan yo anndan an, kout bal ap chante, lapolis ap pete bal sou yo, yo menm, yo ap pete bal. Atravè voice sa a, li deklare gon premye grenad ke lapolis lanse. Se pa yo menm ki mete dife nan kay la. Men okontrè se grenad ki boule kay la. Premye grenad sa ki lanse andedan an, e malgre nivo etid ou fè oubyen nivo eksperyans oubyen pratik ke w genyen, tan w fè nan dosye militè, fason lapolis t ap tire sou yo a, yo pa ta ka pa pè. Paske franchman yo vin rive nan yon moman, yo pa ka konprann sa k ap pase a. Yo al chèche yo pou vin akonpli yon misyon. E moun ki t ansanm avè yo a fè konprann ke lapolis konnen sa k pral pase a, tout bagay ap pase osi senp, trè byen. Se kòm une lettre à la poste, tout bagay ap pase, tout bagay sou kontwòl. Epi kounya la, rapidman ponp lan vin chanje konsa nan men yo. Yo pa konn peyi a byen, yo pa konn kote pèsòn pou yo ale, moun ki te mennen yo a, yo ap rele l nan telefòn, yo pa ka jwenn li, yo lage yo pou kont yo. Kounya la, zam yo nan men yo, lavi yo nan men yo, yo a degaje yo fè sa yo vle. Paske moun ki te voye yo a, deja fin akonpli misyon pa l la, sa l te bezwen an l genyen l, donk, lavi pa yo pa enterese l ankò. Sòlda ki di m prefere mouri brav la, li pral mouri vre, sa ki pral pase, lè premye grenad la fin lanse l tonbe andedan, Grenad eklate, San bliye polisye ankò k ap tire gaz lakrimojèn. Kounye a la m pa kache di w, lafimen grenad plis gaz lakrimojèn, mesye yo vin rive yon moman anndan, yo pa ka reziste. Men kòm etan done w konnen lè w sòlda, gon kantite gaz ou ka pran, gon nivo w p ap ka pran tou. Sa ki pral pase, distans pou mesye yo releve pou yo kontinye pete bal, o, o, lapolis gentan lanse yon dezyèm. Kounye a la, sa ki pral pase, gen 2 ladan yo ki blese trè trè grav. E pa bliye yo te gentan ranje tout bagay yo nèt, met tout afè yo nan machin, paske w konnen sòlda li menm kapab di, anpil nan yo nan lavi yo gen prensip, tout bagay yo toujou ranje, tout bagay yo toujou sou kontwòl. Lè yo fin fè operasyon an kay prezidan an, yo fin akonpli misyon an, tout bagay yo te gentan fin ranje, ebyen se pase yo ta pral pase desann nan palè nasyonal pou yo al fè kontinite. Kounya la, lè ke yo vin pran nan pyèj sa, yo vin rete andedan kay yo te mete yo a, tout sa yo te genyen, tout kit medikal yo, tout rete andedan machin nan. Sa ki ta pral pèmèt yo bay 2 sa ki blese grav yo swen pou yo pa mouri a, tout andedan machin nan. E fason lapolis ap tire sou yo a, pa gen pòt a soti, si yo soti yo ap tou mouri, yo pa ka deplase kote yo ye a pou yo al pran medikaman andedan machin nan. Èske n konprann nan ki pyèj mesye yo vin pran la? Kounya la, 2 sa ki blese grav yo, yo ap soufri anpil. Kounya, yo pase lòd pou yo fin egzekite yo paske yo santi yo p ap viv, yo santi yo p ap chape, fason operasyon an ap dewoule a, yo ap pèdi lavi yo kanmenm. E moun ki la ki pou ta ba yo swen, pa bliye, lè ke gen yon gwoup ki soti, kanmenm, p ap pa genyen doktè antre yo, p ap pa gen enfimyè antre yo. Donk, kanmenm, si yo gon konfrè ki blese, yo ap kapab ba li premye swen. Donk, kounya la, sa ki blese a, pase yo lòd pou ke yo fin egzekite yo. Yo fin tiye yo, yo pa ka pase nan pòt pa devan pou yo soti, pou yo al pran machin, m pa konn kote yo ta prale. Kounya la, se lè sa, yo pral file desann anba raje. Nan file desann anba raje a, gaye kò yo tout kote. Gen moun ki te gentan fè kwè, o wi, se te doktè Kiben, hein? An, ou rive yon bon raje, ou wè doktè Kiben gen jile pa bal. Zam, tout bagay chaje zam epi se doktè Kiben. Mande m sa doktè Kiben ap fè anba raje a, m pa konnen. Donk, antouka, sa ki pral pase kounya, lè yo fin file kò yo anba raje a, yo gaye kò yo, kounya la popilasyon an li menm, plis lapolis pral pwomennen chache yo, pral mare yo, mete yo yon kote. Donk, mesye yo te konplètman pyeje e jiskaprezan, lapolis ap chèche Badio, John Joël Joseph, lòt ankò ki enplike nan asasina, yo pa ka jwenn yo. Donk, mèsenè yo nan prizon, yo pa konn pou ki lè yo la. Paske kanmenm fò yo jije, men yo poko konn pou ki lè yo la. Pase moun ki mennen yo a jiskaprezan yo poko ka jwenn yo, e yo pa ka pran yo voye yo ale nenpòt kòman. Donk, antouka, ou menm ki son lòt nasyon k ap gen pou monte yon konplo ansanm avèk Ayisyen, konnen kòman w ap monte l, paske li menm ankò l fin monte konplo a pou touye yon pwòp frè l, apre sa l ap ka lage pye l fasil sou ou, l kite w nan won an pou kont ou, pou danse. Li kite w pou bay eksplikasyon, tandike ou menm se peye w te peye w pou vin akonpli yon misyon. Lè w fin ak. Men kou sa p ap pase paske mesye yo kite nou wè anba yo twòp. E atravè refleksyon yo, sa yo ap di sou moun jounen jodi a, lè n ap analize yo, lè n ap konprann, gen de moun, yo te konn fon seri de chantaj sou yo, bay manti sou yo, asasinen karaktè yo, se jis pou pouvwa. Pa t gen anyen ki gen rapò ak verite ladan. Paske, menm moun sa ki di l se responsab dwa moun k ap ekri rapò a, pa bliye l gon dosye ansanm ak Babekyou. E dosye sa, Babekyou di w ke li te ba li kòb, li te ba li zam pou l al akonpli yon misyon pou li. Li se responsab dwa moun wi, epi l ap elimine yon lòt ankò. Ki dwa moun gen nan je mesye sa? Eksplike m ki dwa l ap defann. Donk s on moun ki la ki plase pou yon misyon espesyal. E kote l plase a, l byen plase pou l fè djòb l ap fè. E jiskaprezan, pou moun l ap fè l la, l fè l trè trè byen. Donk, si te gen lajistis vrèman, kòm etan done y ap chèche yon bandi, bandi a li menm li di men entèl ki te fè tèl bagay, ki te pwopoze l yon bagay, li pa t chwazi fè l, ebyen moun sa ki se responsab la, fò yo ta rele l lajistis tou. Men kòm etan done peyi a se savann, tout moun fè sa yo vle, tout moun ekri sa yo vle, yo di sa yo vle sou moun. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, atravè rapò sa, RNDDH mete deyò, li fè konprann gen 14 moun ki enplike nan preparasyon asasina prezidan Jovenel Moïse la. Moun sa yo se James Solages, Christian Emmanuel Sanon, Joseph Félix Badio, Joseph Vincent, Reynaldo Corventon, Dominique Covin, ansanm avèk Rodolphe Jaar alyas Dòdòf, e Gilbert Dragon, Angel Navarro, Walter Veintemilla, Duberdey Giraldo Capator, alyas Manuel, gen Emmanuel Antonio Intraigo, alyas Tony, Archangel Pretel Ortiz, alyas Gabriel, e German Alentrado Rivera Garcia, alyas Colonel Mike. Moun sa yo te toujou an kominikasyon ansanm avèk Dimitri Hérard, John Joël Joseph epi Jean Laguel Civil. Chak moun te genyen tach pa yo. Emmanuel Christian Sanon ki se kòdonatè jeneral la, li menm li la pou ke li kòdone kòman pou pasasyon pouvwa a pral fèt. Dimitri Hérard li menm li te chaje pou l bay zam, minisyon ansanm avèk tout kòmando yo, fizi daso, bonbòn, gaz lakrimojèn, grenad, si elektrik, eksetera. Rodolphe Jaar alyas Dòdòf, li menm li te chaje pou ke li gade materyèl pou misyon yo e distribiye yo avèk manm kòmando yo si toutfwa yo ta manke, pou ke li toujou pote pou yo. An se sans, genyen omwen 14 zam ansanm avèk 6 machin ki te pran direksyon kay prezidan pou al akonpli misyon an. Gilbert Dragon li menm, wòl pa li, se te pase konsiy DEA yo. John Joël Joseph li menm li te chaje pou l peye frè lokasyon machin yo. Genyen Jean Laguel Civil li menm li te chaje pou ke li pase tout ajan ki te ozalantou jou a kay prezidan pou ke li mete ti siwo, ou wè sa m di w la, pou l ba yo ti siwo, pou l fè yo dòmi, pou l pase men nan tèt yo, pou l di non, pa tire non, kite yo pase trè fasil antre al jwenn prezidan. Men li menm li te genyen, yo te peye li yon total de 100 000 dola ameriken selon rapò RNDDH la. Genyen Joseph Félix Badio li menm, li te chaje pou ke li chèche kay pou mete mèsenè yo. E nou kapab konprann li te anfème yon kay ki te tou prè kay prezidan, dekwa pou ke lè yo prale, pou yo pa gen twòp deplasman, twòp virewon. Donk, misye li menm, se li ki te chèche kay pou mete mesye yo. E misye li menm, li te gen yon kontak pèmanan ansanm avèk Marie Jude Gilbert Dragon ki t ap ba li enfòmasyon. E sou pwen sa, gen yon enspektè divizyonè ki rele Jude Laurent, ki s on ajan USP, ki afekte ansanm avèk sekirite rezidans prezidan. Li la, li bay Marie Jude Gilbert Dragon an tout enfòmasyon nèt. Donk, epi Marie Jude Gilbert Dragon an li menm, rete toujou ap pale ansanm ak Badio, di l kisa k ap pase. Donk, Jovenel te vann nan chanpwèl deja, frè e sè. Genyen Duberdey Giraldo Capatol e German Alejandro Rivera Gracia, yo de a.